Mwen se Dorsemé Soukaina Love. Istwa sa m pral rakonte nou an tris anpil. Mwen se yon pitit kadejakè, mwen pa konnen papa m. Mwen fèt nan yon fanmi ki genyen, men se kòmsi nou pa t genyen. Aprè lanmò manman m, istwa a te repete kote ke yo te fè kadejak sou mwen tou. Ann swiv. La vie de Souka. Yon feyton de Valéus Valéry, réalisé par Smart Production. Ebyen dakò, m ap tann ou, degaje w. Oh, sè m, kòman w ye? Pa ban mwen non sè m non. Kòman figi w fè pal konsa, sa w genyen? Pa pwoblèm. Talè wi, talè m ap pale avèk yon moun la. Pwoblèm pitit. Pwoblèm? Ah, sa w gen konsa? Pwoblèm sè m, pwoblèm. Kote w prale m wè sachè? Ebyen, m nan lari a. M pa gen kote pou m dòmi pitit. Kisa? Ou pa gen kote pou dòmi? Ebyen ok, n a gentan pale de bagay sa yo, w a tcheke m, tcheke m demen maten paske m gon bagay m ap jere la. Ok, n a gentan pale. Kòmsi m jwenn avè w la, m panse m t ap ka dòmi lakay ou an, m p ap kapab? M pa di w n a pale sa, w a rele m, rele m, ok? Ou mèt rele m. M ap jere sa, ok? Wi. Mwen m pa konprann menm non. Fi sa kòmsi lakay mwen menm li vle rete. Mwen menm jan m nan la m pa nan met fanmi lakay mwen vin banm pwoblèm pi devan. Sa l te ye la? Mwen menm lè m t ap pase mizè m te bon lafòs ak kouraj m pa t al plenyen bay fanmi. M te degaje m jan m kapab pou m retire kò m nan sa m ye a. Moun nan tout jounen, tout jounen l gon bagay kay, on bagay kay, on bagay kay. E mwen ki te mete l sou latè? Men e konsa laji a fè 2 fwa mwen adrese l pou afè kay mwen. Li menm m konnen kòm sè m petèt ki te ka ede m nan le sikonstans. E li k toujou ap refize m. An e konsa l ap aji, epi m ap fè l peye m sa yo trè chè. Li wè bagay kòb mwen la vin pale m de bagay kay li li menm. Kote mouche sa ye la dat sa? Kèt men, depi a voye men m pa ka fè okenn bras non. Kèt. Bagay la pa bon menm non menm. Sòti m pa rantre a fò m manje menm. Fò m manje, fò m bwè. Aprè m di a kanmenm menm fò m ka fè bras. M rantre a bras kanmenm. Oh, bonswa manmi Souka. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm. Anba m prale la wi, Souka pa anba? Anba w prale si Souka pa anba? M pa di w m pa vle w zanmi Souka. E ti tit m vle pou Souka? Oh, manmi. Paske mwen menm yon timoun mwen m genyen. M pa lè m ap gade w. N ap gate l nan men m, yon sèl pitit fi a m genyen. Konsa? Ebyen oke, wa salye l pou mwen, m p ap rive non. Ebyen dakò, m ap fè sa pou ou. Dakò. Ok. Yo, motherfucker. Oh. Kouman w menm nan? Ah, ou konnen nèg la, papa. Nou poze men. Yo, sa k regle menm? Ah, men, aprè, menm, ou sòti menm, m pa antre okenn bras menm, m pa konn sa k pase menm. Kijan w bouje menm? Yo, lari a pa bon menm. Non, men mwen, jan m pral fè la, m antre tèt mwen, ou wè sa m di w. Kisa w antre tèt ou a? Avan, ou wè kote devan makèt kote m konn ap bwase a. Oh, gon bòs k ap sòti nan makèt la, ki bay neve mete yo nan dèyè machin nan pou li. Yo, misye tèlman apresye m. M p ap ba w manti, yo, misye di m konsa yo, l ap fè yon jan pou l retire m nan lari a, paske yo, m twò sèviyab, jan m ye an, yo, m pa moun sipoze kòmsi nan lari, bagay sa yo menm. Yo, m p ap ba w manti. Misye kòmanse voye m byen fre, misye ban m ti chemiz. Ou wè jan m kanpe? Ebyen sa m wè la, m wè gentan byen fre la, m pa konprann. Yo, m p ap ba w manti, yo, m gentan byen pase la. Ebyen depi w ap byen pase, m met espwa m tou, san ke tou pral byen pase. Yo, m se yon ti pran ti djòb mwen la, m p ap ba w manti, depi wè m jwenn li la, m p ap gade, m pa bezwen anyen, m ap byen pase, afè lavi lari, m pa ladann menm. M pral byen pase la baz, m p ap ba w manti. Yo, ay jan misye kanpe a, m gentan wè yo, misye ap byen pran swen m, byen bay, misye ap jere m nòmalman, m toujou gen ti kach mwen nan pòch mwen pou m ap fè street, wè sa m di w? M p ap ba w manti, m toujou gen ti kach mwen nan pòch mwen pou m fè street, yo. Byen pase, se byen, m p ap ba w manti. Ok, kote w pral byen pase konsa? Tandiske e patnè m ou ye. M gentan met nan tèt mwen, depi w ap byen pase, m ap byen pase. Oh, zòt tray mwen ye, m pase men m ap toujou, oh. Sèlman pa bliye m. Pa bliye m. Ou konn, e pa atè a n te ansanm? Ebyen sa m ap di w, ou konn kote m, ou konn kote m deja. A bon ok frè m. Gade yo, bout street. A bon ok frè m. Mwen kontan. Yo, mwen pa bliye m. Gade yo. Toujou nan lari a, a bon ok, pa gen pwoblèm. A bon ok frè m. Mèsi frè m. Ak yon frè ap byen pase. M chagren. Sa vle di sèl mwen k ret nan lari a la. M p ap chagren non. M ap toujou rete menm kote m te ye a. M konnen yon jou kanmenm li sa vin chèche m. Sa pa ban m pwoblèm. An m vire ale. Wout la long wi. M regrèt m te vini mwen menm. Apre sa m ap soti m al jis lòt bò sa. Mwen menm tou wi, e limena sa k fè m rive jis la wi. Sa va, oh, kòman mwen menm nan fè m vini? Bon e ou menm vre, ou rele m jis lakay mwen kouche m te kouche kounye a m M pa t ka deside. Non, m pa prale June epi 1.7. A ou pa vin chèche m non menm nan? Ay pitit, mwen menm fè m yon sèl malonèt jodi a m sezi. E vre sa ah pa okipe manman m. Sa k gen w ap twaze a? Gen moun ki achte nan men w yo pa t peye w? Faut mépriser la chienne pour avoir de bons sentiments. Mais c'est quoi ça? Ban m di w yon ti bagay ma chérie. Ey, ey, ey! Chut, chut, chut. Please. Please quoi? Ti fi Fidèl la resi pale jodi a. Laissez voler la mouche. Et bon de te parler, hein? Laissez voler la mouche, hein? Fermez la joue. Bon jan. Please. Fermez la bouche. Epi gade konprann lè w ap pale avè l tande. Bon, poukisa w di tout sa? Ey, konprann ou tande. Ann ale tande. Ban m di w ti bagay. Bon, men kot sa yo pral la? Sa prale la a? M ap chèche ak kiyès m ap pale a m pa ka. Bon, ou menm gen pou mò. Ou gen pou mò. M kòmanse pran nouvèl yo wi. M kòmanse pran nouvèl yo. Antouka, sè m, ou pa gentan wè la. Ou pa sanble anyen pase nou. Charlie fè m byen chili. Kot kote ou ye? Ou vin telechaje bote sè. Se natirèl, se a mwa. Si mwen te ale sa la tonbe. Wi cheri m gen yon tou. Krapo. Ann ale. Nou ale. Al telechaje bote a. Sa sa ye la mezanmi? Veye sa nou fè anba tande. Seri a pa pase fatra, atansyon. Ann ale. Bon m di w, mwen jodi a m oblije ri paske m pa konprann sa k ap fèt. M te pare pou yo jodi a, e premye fwa m pa t di anyen paske m te pè yo. Wè m pa di anyen, m sezi. Mwen menm m pa ta janm fè maten an manman sou k ap fè m yon malonèt. Ou konnen? M nève la wi. Mezanmi nan ki bebe m ap pale di. Oblije ale kite l. Ann ale non. Cheri m pa ka tann ou. Ou gon bò zuzu w ap fè m pa renmen l non. M pa konn. konnen. Ma chérie, li fè kòmsi pa okipe manman m. Di m, poukisa l pran malonèt sa? Li di m li pa ban m Souka kòm zanmi, se ou menm li bay pou zanmi Souka. Oh! Depi sou jan w ye a, m pa t gentan di w se mwen l ap pran pou zanmi l. Ou menm m gen de zanmi, ok? M gen de zanmi, pa okipe manman m. Ban m esplike w. Ah, pa pale avè m, m gen de zanmi. Ou gen de zanmi, menm pi bon zanmi w, pa vre? E mwen manman w vle. Kiyès ki pou zanmi? Men lapli, nou ale. Manmi, m pa vle mwen anba lapli. M pa nan pale avè nou non. Aprè jodi a, nou p ap wè m ankò avè nou. Ah, pa fè sa, Ernie. Se kiyès? Se Fifi, cheri. Oh, cheri, antre non. Cheri. Cheri. Ça va? Ah, ça va. Chita. Ou pèmèt m retounen kote w ankò? Sa pase? Ah, m gon bagay m bliye di w, bebe. Pa di m e sa k te pase w ap sonje toujou? Ki sa k te pase? Oh, ou fè kòmsi w pa t konn sa k te pase. Bonjou cheri, m gen nouvèl pou ou. Pa di m. Ou konnen depi w ap bay bon sèvis, w ap jwenn nouvo kontra. Pa di m nan. Ou wè jan m sot ba w bon sèvis lan? M gon kontra ki fèk debloke la. Pa di m se yon kontra fanm non. Pandan se tan w ap pale m de bon sèvis ou sot fè pou mwen. Non cheri, se yon kontra m jwenn sou pwofesyon m. M ta sipoze al Jakmèl aprèmidi an la. Se sa k fè m retounen la bebe. Bonè konsa? Wi. Sa di m la. Alò, enjenyè a fèk rele m talè a la, epi m tou di m pa ka ale san ke m pa mete w okouran de sa. M panse se yon bagay k ap pran w kèlke jou wi. Non, li pa gen jou devan. Aprèmidi an m ta sipoze ale. Kounye a la, si m pa t gentan fè sa m te fè a la, kounye a w ta prale la, m pa t ap souse w mant. W ap souse cheri paske m w ap retounen vin jwenn mwen. Jis kilè konsa? M pa menm konnen. Depi w tande kontra, m pa menm konn kilè w ap tounen. Kounye a la. Li p ap dire anpil cheri. W pral fè lòt fanm dèyè a. Lòt fanm? M konnen. Ou konn se ou menm ki ideyal la. Ou menm. Ok. E si m pa konnen w? Ah monchè cheri. E si m pa t konnen w di m? Cheri, m pa kwè w vin fache la non. Kòman m ta fè pa fache a? Imajine w m pa menm konn konbyen jou ou pral fè dèyè a. Kounye a ou ta di m konsa m genlè fache bagay sa yo. Ou panse isi ase fasil konsa pou m rete konsa ou jis di m ou pral Jakmèl epi m just di ebyen ok cheri bagay sa yo. Cheri, kòman pou ta fè fache la? Ou jan m sot byen pase la. Dayè ou te gen pwoblèm kay, tout bagay sa yo rezoud. Ou panse ou rezoud yo? Dayè m pa kite w la, m pa kite w la pou y al mete w deyò. Ou sur et certain ke ou pot kòb la ale? M te bezwen pou w rekonfime m, èske w bay mesye an kòb kay lan vre? Èske m mèt kè kal pandan w pa la? Èske m pa bezwen fè tèt cho pou anyen pou kay la? Cheri, ban m di w bagay. Ou konn si sa pa t vre, M pa t ap janm retounen sou sa la avèk ou ankò. M espere sa. E pa mwen ou wè k retounen sou sa la avè w. Pase Faby ou te konnen an, e pa menm Faby a k la kounye a. Epi di m avèti w, si kòb kay lan pa peye, ou fè m kwè ke l peye, m pa kache de di w. Ou deja p ap viv ankò. Ou deja pa nan mond lan ankò. Pase wè kote w ale a, ou ka tou ret la. Nan ki mond w ap pale? Ou wè kisa m di w lan trè byen. Ou konprann, m panse w se ayisyen ou konn de kisa m ap pale. Ban m di w bebe. Wè mwen menm? Ou mèt fè m konfyans. Fè w konfyans? Ou konnen m te janm fè w konfyans? Ou pa t janm fè m konfyans? M pa t janm fè w konfyans non mwen menm. Ok, fè m konfyans. M pa t janm fè w konfyans. Ok. Refè m ba ou konfyans. M tèlman pa t fè w konfyans, ou wè m ap ba w kòb la, m ba w l ak de kè. Cheri, pa fè sa. Ou pa ka pale m de konfyans kounye a, ou konnen m pa t janm fè w konfyans. Kote w jete tout ti bizou w konn fè m yo? Sa e bagay w pa w ap pale la kounye a, mwen menm m ap pale w de kòb kay mwen. M pa t vin la pou sa. M konprann ou pa t vin la pou sa, men se pandan w vin la w vin avèti m ke w p ap la, mwen menm m pa ta renmen lè w ale pou mwen menm pral nan pwoblèm. Etanke madanm mwen, m vin anonse w ke m p ap la. Se pa sa m te ka tou ale. Ou te ka tou ale. Men m konnen m gen yon responsablite anvè w. Mwen byen kontan w vini tou, w vin avèti m sa, mwen menm pou m te ka jwenn yon opòtinite pou m pale avè w de kòb kay lan. Responsablite anvè m gen anvè w lan, li gran cheri. Di, jwèt la p ap dous pou ou si kòb kay sa pa peye. Byen donk. Byen donk. Èske w pa sonje sa? M pa sonje kote. Kòm m wè w fache, m ap rele w nan telefòn oubyen tou lè w resevwa resi an w a fè m tande sa. Paske y ap tann mwen la, fòk m ale, oke? M espere lè m ap rele w la tou m jwenn ou. W ap jwenn mwen cheri, telefòn mwen toujou disponib kan se pou ou. Oke? Bòn chans. Orevwa bebe. Fè bizou pou mari cheri. Ok. Jan m wè Didi ye la. Didi pa peye kòb kay la non. E si Didi pa peye kòb kay la, e mwen ki konn sa m pral fè ak Didi. Sèl mwen ak Bondye ki konn sa m pral fè ak Didi. Paske si Didi ta fè m arive sòti nan kay la, li ta rive fè Jonathan mete m deyò nan kay la, jwèt la p ap byen pase pou mwen ak Didi menm. Li p ap byen pase pou mwen avè l. Se ap dezan m pèdi avè l. Oh! Ki moun sa? Ki moun sa? K ap kraze biwo a la? Sa? Mesye la, manman. Oh, wi, m la, wi, mesye Jonathan. M ak mari w fin woule m. Woule w nan ki sans? Men jodi a m pa t panse m t ap kwaze avè nou. Byen jwenn, byen kontre. Kòman sa? Kòman w esplike sa? Depi kilè nou menm nou mete menm? Kisa nou ye menm nan kay sa? Kòman sa? M pa konprann. Kay sa se pou mwen avè nou? Kòman sa? Ou poko touche kòb kay ou a toujou? Bon madam, m pa bezwen konn de sa w ap di m nan. Jodi an se bagay ou yo e ou a kòmanse wè nou la. Sa k pase mesye sa la? Eskize m non.